Salut, bonswa tout moun. Byenveni sou Chat Movie pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa jodi a, nou pote kèk ti eksplikasyon pou ou sou seri fim Matrix yo. Se yon seri de fim ki pa twò fasil a konprann, ni ki twò poze anpil kesyon. Gen kèk bagay nan fim sa ou pa vrèman konprann poukisa yo pase. Ebyen, fidèl sèvitè Chat Movie tounen yon lòt fwa ankò pou l ede w jwenn repons a kèk nan kesyon sa yo. E rasire w, depi w fin gade videyo sa, w ap konprann kisa ki Matrix la. Matrix se yon franchiz sinematografik ki kreye pa reyalizatris Lana ak Lily Wachowski, ke yo rele Les Wachowski. Fòk mwen di nou ke vrè non reyalizatris sa yo se Lawrence Wachowski ak Andrew Paul Wachowski. Yo te konn rele yo les frères Wachowski akoz yo fèt gason, men aprè yo chanje sèks yo, e kounya pou pi senp yo rele yo les Wachowski. Fim Matrix yo rakonte nou desten Thomas Anderson, di Neo, ki se anagram de One, ke nou ka tradui kòm Eli nan inivè Matrix la. Pèsonaj sa entèprete pa Keanu Reeves. Aprè gen Trinity ki entèprete pa Carrie-Anne Moss, Morpheus ki entèprete pa Laurence Fishburne nan 3 premye fim Matrix yo, epi Hugo Weaving ki entèprete Ajan Smith nan 3 premye fim yo tou. Men kisa ki mennen kreyasyon Matrix la? Afòs ke lèzòm ap avanse a gran pa nan teknoloji, yo vin kreye entèlijans atifisyèl la. Entèlijans sa yo te kreye nan objektif pou obeyi ak èt imen an pou satisfè bezwen yo. Pa egzanp, aparèy sa ki avè w la, se ou ki mande l ale sou YouTube pou li ba w gade videyo sa. Ebyen vin rive yon moman aparèy sa yo revòlte e yo vle pran kontwòl mond lan nan men èt imen yo. Sa ki vin mennen yon gwo gè ant lèzòm ak machin ke yo te kreye yo. Pou mete fen ak egzistans machin yo, lèzòm deside prive yo de reyon solèy la e yo fè yon fason pou bare l piske reyon solèy la se te sous enèji machin yo. Men malgre sa machin yo genyen gè a. Etan done ke machin yo pa jwenn reyon solèy la ankò kòm sous enèji, yo deside fè èt imen an pwodui enèji pou yo ka toujou egziste. Yo pran èt imen yo mete l nan yon kapsil ki plen likid pou pwodui enèji pou yo. Imen yo vin sèvi pil pou machin yo, men sa ap mande pou èt imen an evolye nan yon anviwònman pou pèmèt sèvo li fonksyone. Se konsa machin yo kreye yon mond pou yo ki se matris la. Pandan yo nan kapsil yo, machin nan konekte sèvo yo ak matris la. Kidonk, pou èt imen an, li egziste nan yon mond kote li ap mennen yon vi. Poutan, an reyalite, se nan yon kapsil l ap dòmi. Premye matris la, machin yo te kreye li kòm yon paradi, men sa ki te yon veritab echèk akoz espri imen an pa nati pa renmen stabilite. Fòk gen evènman, evolisyon, eksetera. Ebyen machin yo vin kreye yon dezyèm matris ki sanble egzakteman ak mond sa n ap viv la, e se ladan l 3 premye fim Matrix yo dewoule. Andeyò de matris la, nou jwenn kèk reskape k ap viv nan yon site ki rele Sion. Vil sa sanse parèt kòm vrè mond lan. Rebèl k ap viv nan vil Sion yo te la pou libere èt imen yo de matris la, pou yo ka repran kontwòl machin yo epi tounen viv nan vrè mond lan. Objektif rebèl sa yo se retire plis moun posib nan matris la pou mennen yo nan mond reyèl la, e pou yo fè sa, yo antre anndan matris la pou ale dèyè moun sa yo. Petèt ou kapab di poukisa yo oblije antre anndan matris la, yo te ka jis ale kote machin yo mete moun yo epi jis dekonekte yo. Men se pa tout moun ki prè pou dekouvri reyalite ke mond matris la pa reyèl, e sa ka koz lanmò moun sa si anvan li soti anndan matris la lespri l pa konvenki ke mond li ap viv la pa reyèl. Donk fòk lespri a dakò kite matris la pou kò a ka kite kapsil la, sa ki koz anvan yo kite matris la gen yon chwa ki pwopoze ak yo. Pilil wouj, pilil ble. Pilil ble a se pou moun malgre tout tantativ ki yo deside rete anndan matris la, e pilil wouj la se pou moun ki vle dekouvri verite sou ki mond ki vrè mond lan. Kounye a nou panse ke ou gen yon ide de kisa matris la ye. An nou prezante w kèk pwogram ki fè pati de matris la. Pwogram ki pi enpòtan nan matris la se Lorak la. Lorak se yon pwogram k ap viv anndan matris la men ki gen konesans de tout istwa matris la. Li se yon vwayant e li gen don pou revele lòt pèsonaj yo kèk bagay k ap ede yo pou yo avanse. Men objektif li nan matris la se fè pase yon mesaj ki fè konprann ke sèlman eli a k ap ka mete lòd nan bagay yo e pèmèt èt imen yo tounen lib de matris la. E se Morpheus ki gen djòb pou jwenn eli sa. Morpheus fè pati de kèk grenn imen k ap viv nan mond reyèl la, ki konnen verite sou gè sa ki te gen ak machin yo. Morpheus ka ale jan li vle anndan matris la, li souvan abiye tou de nwa ak linèt nwa pou pwoteje li kont eklè solèy sa ke li pa menm konnen an. Morpheus ki pèswade ke pwofesi Orak la se verite, ke yon jou li ap jwenn eli sa, li kòmanse pa kreye yon gwoup rebelyon, e se nan konsa li vin tonbe sou Neo, yon pirat enfòmatik ke li konvenki se li menm ki eli a. Aprè Lorak, gen plizyè lòt pwogram anndan matris la. Gen Merovenjyen ki se premye pwogram mond machin nan voye nan matris la. Li se yon entèlijans atifisyèl endepandant ke machin yo kreye. Li gen kapasite pou kreye pwogram pa li, egzanp pwogram L'homme du train an. Merovenjyen an okouran de chak reload yo, men li toujou evite yo. Li ap travay pou matris la. Aprè sa gen fanmi endyèn nan ki se entèlijans atifisyèl ki ka kreye pwogram tou. Machin nan kreye yo prèske menm jan ak èt imen yo. Nou remake trè imen an nan yo akoz pwen fèb yo se lanmou pou pitit fi yo e nan konpòtman yo lè yo t ap eseye fè Neo antre nan tren an yo di Neo se zanmi yo. Donk sèl difeyans lan sèke yo gen yon fondman, yon achitekti enfòmatik e èt imen an se byolojik. Yo ap tann tren an pou ale nan matris la paske machin yo ap gen bezwen yo a chak fwa pou yo redemare matris la. Pitit fi yo a se dènye egzile mond matris la e li se yon pwogramez tou sa ke li moutre nou nan bèl kouche solèy li kreye pou Neo a. Aprè nou gen ajan yo ki se pwogram otonòm ki pa ka modifye kòd matris la. Wòl yo se anpeche oudimwens limite nonb rebèl k ap kite matris la pou ale Sion. Pami ajan yo sa ki pi enpòtan an se ajan Smith. Smith se te yon ajan menm jan ak lòt yo menm si ta sanble depi anvan sa li te gen ti pwoblèm li ak èt imen an. Men depi aprè defèt li kont Neo nan Matris 1 an, gen yon pati nan kòd Neo a ki rete nan kòd li sa ki fè li libere de matris la. E kounya se li k ap pran tout desizyon e li ka kontwole matris la tou. Liberasyon li vin mete matris la an danje, tout sa li vle se met matris la anba kontwòl li sa ki fè li vin yon pwoblèm pou machin yo piske li vle domine yo kounya. Smith gen aksè ak tout done matris la, li gen kèk souvni a chak fwa matris la redemare. Se pou rezon sa nan Matris 2 a, alavans li gentan konn tout kote Neo prale. Nou ka remake fraz sa anba bouch li. Tout s'est passé comme prévu ? Oui. Ça recommence comme avant. Donk, a chak fwa matris la redemare, Neo toujou refè menm pakou yo. E nan konvèsasyon Neo ak achitèk la nan Matris 2 a, nou remake ke matris la redemare 5 fwa deja. Smith se egzakteman opoze Neo, paske yo vin gen menm kòd, yo jis pa gen menm objektif. Li menm li avegle pa èn li pou lòm. Li ret kwè ke l ap atenn objektif li, men sa li pa konprann se ke se paske matris la vle sa rive ki fè y ap rive. Fòk nou byen konprann sa, matris la ak entèlijans atifisyèl ki kreye l la dwe soumèt ak psichis imen an e aksepte ke sa ap kreye anomali nan kòd li yo. Lespri tout imen p ap janm dakò sou yon sèl bagay. Entèlijans atifisyèl la konnen ke mete espri imen an dakò ak yon sèl bagay p ap janm mache, menm jan sa te ye lè yo te kreye premye matris la sou fòm paradi a. Pou rezon sa, anndan matris la dwe gen yon anomali, yon bagay ki pa ann akò ak tout sa k ap pase yo. E anomali sa se Neo. Ò, kreye Neo ap mande kreye yon opoze de li. Yon pwogram ki gen menm kapasite ak Neo, men diferan objektif, ki se Ajan Smith. Aprè gen Santinèl yo ki se machin ki dirije pa entèlijans atifisyèl prensipal mond machin yo. Yo se dè tiyè obsesyonèl. Answit gen achitèk la ki kreye pwogram matris la. Li toujou ap swiv kijan matris la ap dewoule aprè chak redemaraj e li toujou gen souvni de jan sa te ye anvan redemaraj yo. Nou ka remake ke plizyè fwa mwen pale de redemaraj nan videyo sa. N ap jwenn lyen dezyèm videyo mwen fè sou matris la anba nan deskripsyon videyo sa, kote nou bay plis eksplikasyon sou redemaraj matris la. E pou fini, n ap fè yon brèf rezime pou ou sou Matrix 1 an. Matrix 1 rakonte istwa Thomas Anderson, yon moun k ap travay nan yon antrepriz e an menm tan gen kèk moun ki konnen li kòm yon pirat enfòmatik sou non Neo. Neo jwenn ak Trinity ki se yon rebèl k ap lite kont Matris la, li mennen li bay Morpheus. E Morpheus ede Neo konprann ke Matris la pa yon mond reyèl. Li eksplike l ke moun ki lib yo ap viv nan yon vil ki rele Sion e y ap goumen ak machin yo pou met fen ak sistèm Matris la. Moun sa yo ki lib la gen kapasite pou antre anndan matris la, e lè yo anndan l sa fè yo gen kèk kapasite patikilye. Piske lespri yo konnen mond sa pa reyèl e yo kontwole tout lwa ki fè pati de matris la, yo amelyore kapasite yo nan transfere kèk done nan kòd yo. Men lè yo antre nan matris la, ajan mond machin yo ap trake yo, e ajan yo ka touye yo tou, piske lespri yo kwè ke konba yo reyèl, sa ki fè yo santi kou yo pou tout bon. Nan fen Matris 1 an, Ajan Smith touye Neo. Aprè sa, Neo tounen a lavi pou li ka akonpli desten l. Se la ke Morpheus ak rès ekip la konvenki ke Neo se E2 a. Se te Matris 1 an nan kèk minit. Mèsi ak ou menm ki t ap gad videyo sa. Nan deskripsyon videyo a w ap jwenn lyen dezyèm videyo nou fè sou Matris la kote nou bay plis eksplikasyon sou rès fim yo. Pa bliye bay videyo a like si w te renmen l epi abone ak chanèl la si w potko fè sa. Babay se te zanmi pa w la, Chad Movie.